Si m di w bèl, m ap fè pleyonas. E m si ke m pral prete mo ke moun itilize deja. Paske anpil gason di w sa deja. E depi w piti w ap tande sa. Lè w souri m prèske fonn. M gen enpresyon se yon solèy. Ou bèl. Ou tèlman bèl, m pa menm bezwen al gade anndan w, piske plim k ap pouse sou po w yo tèlman swa, yo di ke gen bagay anndan w ki bon. Gen anpil pureté. Men m p ap koze avè w paske m pa gen mo pou sa. E mwen menm tou, èske w merite m? M pa fin kwè sa. M manke 12 pou m yon douzèn. M ti kal. Dayè m frekan. Li ta ka yon ensilt tou. Paske ka gen moun nan kè w deja, nan vi w deja. Men ou pa apateni a pèsòn. Ou se mèt pwòp tèt ou e mèt desten w apre Bondye. Kite m di w. M vle mennen w anba lonbraj mwen. Pa paske pou m posede w, men pou m pare solèy pou ou. Menm kan w anfas mwen, w se solèy mwen. M anvi bò kote w tout tan. M anvi w ede m pare lapli pa, m anvi w ede m pare lapli lavi. M anvi w parapli m. M a fè l pou ou tou si w vle. Mwen vle renmen w jan moun poko renmen w ditou. Mwen vle kite w naje nan rèv mwen ak nan foli m yo. M anvi w fanm nan vi m paske m santi m sèch. M anvi w la e m ap fè tout sa m kapab pou m yon gason ki pi bon. Se vre, li p ap bèl pou ou pou w ap mache ak yon nèg tankou m. Paske yon fanm tankou w ta dwe fanm yon wa, yon dye oubyen yon prens. Yon moun tankou m pa ta ka merite w. Deja menm lò fonn lè w la. Se tou pi presye ke sa. M jis swete ou nan vi m. Jan m di w lan, se yon fanm ki manman m. E se yon lòt manman m bezwen ki pou fanm mwen. M anvi w ban m tete. M anvi w nouri m. Grandi m. M ap la pou ou. Sètènman defwa m ap fè w kriye. Se pa fòt mwen. Se konsa nou ye. M ap toujou renmen w, men sa ka rive ke m fè w soufri. Gen defwa m p ap la. Men, tankou m konnen m, ou gentan manke m san m poko genyen w. Paske plas ou te toujou vid, menm lè w potko menm vini menm. Non, men pale Mathias, pa gen pwoblèm. Ya. Jodi a m kontan rankontre w. Jodi a, wi m prèt pou m mouri. Gen moun k ap tann zanj ak zèl, defwa m mande kote w met pa w la. M mande kote m met pa w la. Ou bèl natirèl. Ou pa fè efò, ou pa chache sanble a lòt moun. Se pureté ki devan m la. Sosi w pa gentan fèt paske w kite l pouse jan l vini an. Dayè pou l tèlman l byen fèt tou. Antouka, nimewo telefòn ou t ap ase pou mwen. Paske si m pa ta gen w, m t ap gen nimewo w, m t ap sonje se lè w konekte. E chak fwa m t ap tape l, m t ap santi omwen l sone menm kon ou pa dekwoche. E menm kon w ta bloke m tou, m t ap konnen gad gwosè efò w fè pou bloke m. M pran pale avè m nan tankou se yon aksidan. Si w ta di w renmen m, m t ap di w pa gen gou. Paske mwen m pa merite pou renmen m. M vle tout tan eseye sanble ak sa w swete a. M vle itil ou tou senpleman. M tèlman renmen w, m ta prèt menm pou m chèche gason ke w ap renmen an. Jis pou m santi m fè yon bagay pou ou ki byen. Paske pou mwen menm, renmen se pa genyen, renmen se pataje. E m ap renmen w menm kan w pa renmen m. E m vle renmen w tou, ou pa oblije renmen m. Li pral parèt flatri, se kankou m ap di w mwen renmen w, renmen w, renmen w jis pou w renmen m. Non, mwen di w mwen renmen w, renmen w pou w aprann renmen w plis. Paske w merite lanmou. E si m te ka al prete je t'aime nan men tout moun k ap di l tout tan, tout kote, pou m fè yo fè yon sak pou m pote ba ou. Yon sak je t'aime, I love you, j'ai envie de te voir, j'ai besoin de toi. Passer toute ma vie à tes côtés. Non, m t ap pote l. Si m te ka tout tan voye flè sou ou. Jamè jou m fè jalouzi oubyen m ta fè kòlè, m ap bay tèt mwen kou. E olye m fè jalouzi pou ou, m pito pot flè pou ou. Paske si m estime ke w ka kite m, se paske gen bagay mwen manke fè. M ta pito mache ajenou tout tan. E si w gon nèg jan m di w la w pi renmen ke mwen, m pral ede w renmen avè l. Paske m anvi w ap souri tout tan. E si avè m ou pa santi w byen, a moun w ap santi w byen an, menm nan gade w k ap mache ak li ap fè m byen. M renmen w san m pa konn pouki. Chache definisyon l, li pa nan liv. M jis renmen w. Chak kou w ap pase, m santi w pase ak kè m. M santi w mache anndan m. M mèt fache kon w pase, m santi m anvi souri. M pa menm bezwen pou fè manje pou mwen. Vant mwen ap plen sèlman nan gade w. N al nan restoran, n al nan restoran, paske m ap renmen, si w dakò mache avè m, m ap renmen sa. Paske m pa fin twò merite sa. Antouka, si w pap, si w pa bezwen m, sa pa deranje m, jan m di w la. Men nimewo telefòn ou ap yon prèv ke w te tande m. Menm kan pawòl mwen pa ase dous pou travèse w, paske sa m ap di w gen pou wè y ap blese w. Men m ap kontan ke ou ban m nimewo a, menm kan l ta yon fo nimewo. Lè sa m a di tèt mwen. M a di tèt mwen ke se nòmal. Lè w rankontre yon zanj, menm kan l pa egzekite priyè w, men omwen pou yon fwa l te pre w. Matyas, ou depoze, Matyas, ou depoze. Bon, men fi a pri. Donk, si fi a pri, sa vle di ke, yo, bon, m pa konnen. Èske Matyas rive sou ou? M ta renmen poze Matyas yon kesyon, yon sèl kesyon. Etidye, ou etidye pawòl yo oubyen se monte yo monte konsa? Paske m wè gon anchènman ki fèt, se tankou ou gon liv ou te al li oubyen ou te etidye epi w ap resite. Bon, CP a, se ou m ap li. M pa gen pawòl sa yo lè w pa la. Kon w pa la devan yon lòt moun, mwen bèbè. Se feeling sa m santi pou ou a ki pot pawòl yo nan bouch mwen. Apre sa, m p ap menm ka bay blag ak yon zanmi. Se santiman ki pote lanmou. Menm kan se emisyon an ki fè l, men se yon bèl fanm ki anfas mwen. Tipik. Ou gen anpil bagay ou te ka fè nan kò w pou w pa sanble ak ou. Pou aksepte pou ou, ou bliye tout sa moun ap fè ak kò yo. Ou natirèl. Non, sa a bon. Tout moun ki la, ba m aplodi. Sa a bon, sa a bon, sa a bon, sa a bon, sa a bon. Sa a bon. Sa a bon.